Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Ou menm ki pral tonbe sou chanèl sa pou la premyè fwa, n ap di ou byenveni ou sou chanèl Widoo L'Haïtienne. E chanèl Widoo L'Haïtienne nan la pou l pataje anpil resèt avèk nou ki gen rapò avèk kwizin. Jis avan ke mwen kòmanse, m ap swete nou yon merveilleuse année 2023 e ke nouvèl ane sa ranpli de benediksyon pou nou chak ki pral gade videyo sa. Sante, bonè e reyisit. E ke nouvèl ane sa, ke tout sa ke nou te gen pou nou te fè, pou nou te reyalize an 2022 a, e ke nou pa t gen posiblite, nou pa t gen chans pou nou te reyalize yo, e ke ane sa, 2023 sa, pou Bondye fè nou reyalize tout sa ke nou te genyen pou nou te reyalize ki pa t reyalize. Kòmanse avèk preparasyon an, m ap prezante nou engredyan yo. Mwen genyen joumou, paske se avèk joumou an m ap fè l. Mwen genyen bannann ki mur, mwen genyen siwo myèl, ou kapab itilize sik tou, sa pral depan de sa ke ou menm ou genyen an. E answit mwen gen ani etwale avèk kanèl, mwen gen yon grenn ze, epi mwen genyen ankò miskad. Ou kapab pa itilize miskad, sa pral depan de ou menm. Si ou pa gen miskad, ou kapab fè li konsa. Epi mwen genyen lèt sa, epi mwen gen yon lòt ankò. M ap itilize de, sa k pi gwo a, m ap itilize yon vye ti bagay ladan l. Mwen genyen vani, mwen genyen sèl, epi nou pral kòmanse avèk preparasyon an. La, sa se joumou mwen an, mwen pral epliche joumou an. Aprè sa, m ap lave li pou m kapab al mete li bouyi. Ane sa, mwen pa vini avèk resèt soup joumou pou nou, paske nou konnen nou nan moman nou, se moman tout Ayisyen, paske se nan moman premye janvye sa nou te pran endepandans nou. Mwen pa pote resèt soup joumou pou nou, paske mwen deja genyen li sou chanèl la deja, mwen genyen 2 resèt soup joumou sou chanèl la deja, mwen pa pote li ane sa. Le fè ke mwen te prepare ti ji sa, mwen di poukwa mwen pa vin pataje l avèk nou, epi mwen pataje l avèk nou. Nou konnen deja, joumou se yon bagay ki vrèman bon anpil. Bannann mi lan, li gen vitamin ladan l tou, ze an, yo gen vitamin. Epi nou konnen joumou an, li bon pou depresyon tou, li ka ede w avèk depresyon, si ou gen depresyon, li gen vitamin ladan l tou. Ou menm si ou pa renmen joumou, mwen konseye ou, ou kapab fè ji avèk li, paske li vrèman bon pou zo ou, li bon pou zye ou, li bon pou ou, li bon pou kò an jeneral. Si ou pa gen pwoblèm avèk li, doktè pa di ou pa pran, pa konsome li, ou menm ou gen dwa pa konsome li pou evite. Men si ou konnen ou pa gen okenn pwoblèm, ou p ap gen pwoblèm avèk li, ou kapab, si ou pa renmen ji an, ou kapab fè, bon, m konnen nou menm Ayisyen, nou renmen ti soup nou, nou renmen joumou anpil, nou kapab konsome li. Si ou pa ta renmen soup lan, ou kapab fè ji avèk li. La, jan nou deja wè li, mwen fin epliche joumou mwen an, kounye a m ap rense joumou an, epi mwen ap ajoute li nan ti kastwòl sa ke nou wè mwen genyen la. Lè mwen fin ajoute li, m ap ajoute yon ti dlo ladan li ki pa twò anpil, paske nou konnen joumou an li menm li p ap pran anpil tan pou li kuit. 15 a 20 minit, joumou nou an li ap kuit nan nòmal li. L ap byen kuit epi nou menm nou kapab kòmanse prepare ji nou an. La mwen ajoute ani etwale mwen an avèk kanèl mwen an, epi mwen pral mete li sou dife 15 a 20 minit. Aprè sa, n ap tounen ladan. Ok mes amours, ann swiv avè m. Ok, la, 15 minit mwen fin regade li, mwen wè dlo a yon ti jan twòp paske mwen p ap jete dlo a, m ap kite li fè 5 minit bouyi ankò. Aprè 5 minit lan, m ap etenn fe an paske m p ap jete dlo joumou an, m ap itilize li. M ap etenn fe an epi m ap kite li frèt. Si ou vle, ou kapab fè li cho, men mwen plis konseye nou tann li frèt pou pa kraze blendè a. Epi la, joumou mwen an fin frèt, mwen pran li, mwen ajoute li nan blendè a. Mwen p ap ajoute tout paske nou pa anpil, m ap fè yon ti bagay tou piti paske nou pa anpil, se nou 2 ki pral bwè li, m ap itilize yon ti bagay ladan l, epi rès lan, m ap konsève li nan konjelatè pou m kapab refè yon lòt ji ankò. Epi mwen genyen 3 grenn bannann ki mi, mwen pran 3 nan sa ke nou te wè a, mwen pran 3 ladan l, yo deja lave deja, mwen dekoupe yo, mwen ajoute yo nan blendè a. Epi mwen vini la, mwen pran ze mwen an, mwen kase l, m ap retire jèm ze an. E apre sa, mwen pral ajoute li nan blendè a. Apre mwen fin ajoute li, kounya mwen pral ajoute yon ti sèl tou piti. Si ou vle, ou kapab mete sèl la bouyi ansanm avèk joumou an si ou vle. Si ou pa vle, ou gen dwa ajoute li apre. Epi mwen ajoute yon ti lèt tou piti nan sa paske mwen pral itilize yon lòt ki yon ti jan plis epè ke sa. Epi mwen graje yon ti miskad ladan l. Epi apre sa, mwen vini mwen ajoute siwo myèl mwen. Jan mwen di nou, si nou pa gen miskad, nou kapab pa ajoute. Si nou pa vle tou, nou kapab, si nou pa vle ajoute siwo myèl, nou pa gen siwo myèl, nou kapab fè l avèk sik. Konsa tou, nou konnen bannann nan se yon bagay ki dous li ye. Si nou pa bwè anpil sik, nou gen dwa pa ajoute sik ladan li ditou. La, li kòmanse ap blende, epi mwen vini, mwen ajoute lòt lèt ke mwen te genyen pou mwen ajoute a. E apre sa, mwen genyen vani mwen an, mwen pral ajoute yon kiyè vani. E apre sa, ji mwen an, li prèske pare. Si ou menm ou gen yon depresyon ki ap fatige w, ou kapab pran ji sa, l ap fè w byen. Mwen menm, lè mwen pran ji sa, si m pa gen somèy pandan yon sware, nan maten lè m leve mwen pran ji sa, epi m ap pase tout jounen an ap byen dòmi. Li vrèman ede m, li vrèman bon tou, sitou lè m santi m gen depresyon. Ji sa mwen konseye nou pou nou fè l si nou pa gen pwoblèm avèk joumou, paske li vrèman bon. Sa se rezilta, mes amours, se rezilta final la sa, se konsa ji mwen an li ye, li vrèman bon, li vrèman gou. Nou mèt al eseye li, apre sa na vin di m nan yon kòmantè si nou gen depresyon k ap fatige nou, nou fè li. Epi apre sa, nou kapab vin ban m rezilta nan yon kòmantè. E pa bliye abòne, pataje l, sa ap vrèman fè m plezi. E pa bliye like, pa bliye kòmante. Kòmantè w yo, pa bliye se mwayen de kominikasyon nou. E m ap di nou, nou kapab ajoute glas ladan l si nou vle, sa pral depan de nou menm, nou kapab bwè li konsa. E se avèk videyo sa ke mwen te vini jodi a. M ap di nou a byento pou yon lòt nouvèl videyo. Bye tout moun!